Bonjou, bonswa, sa depan de lè ou pral tande videyo sa. Mwen salye nou nan non Jezi ki gen tout pouvwa. Ke gras Bondye kouvri nou, ke gras Bondye pwoteje nou. E nou deja konnen non pa m se Rosemanie Régis. Mwen salye tout abòne mwen yo e m di nou kouraj dèske nou sou chanèl la, malgre nou pa jwenn videyo souvan, nou toujou rete. Nou konnen m toujou voye videyo ki pale de remèd, bagay ki bon pou sante, men mwen menm m pa fè videyo konsa jan nou panse a. Jan anpil fwa gen moun si yo pa konn de yon fèy yo vin pale de li, m pa konsa. Sa vle di fèy la si m wè li bon pou tèl e maladi e mwen eseye l, gen moun ki konnen l, mwen fè videyo a, mwen voye l. Mwen pa annik tande e videyo konsa oubyen m tande yon remèd san ke m pa eseye l epi mwen voye l. Sa vle di m pa nan domèn sa. Se sa k fè ou pa wè mwen voye videyo souvan sou chanèl Rosemanie Régis la. E mwen di mèsi a chak moun ki abòne chanèl la. Nou espere yon jou pou l gwo, pou l gran, pou gen anpil moun k ap koute, paske nou gen panse pou nou pote anpil bagay sou chanèl la. E m ap mande w, ou menm ki sou chanèl la, pataje videyo sa ke nou pral voye a, paske li enpòtan anpil. Nou pral pale w de priyè nou pral fè chak maten. Chak maten, chak swa, nou pral vin avè priyè sou chanèl Rosemanie an. E m ap mande pou Bondye kapab ban m fòs, pou Bondye kapab ban m kapasite pou nou priye sou chanèl la. Paske menm jan gen moun ki pran rezo yo pou yo fè de bagay ki pa bon, men nou menm kretyen k ap sèvi Bondye, nou sipoze pran rezo yo pou nou fè levanjil la rive pi lwen pou yon moun ki pa gen Jezi nan lavi yo kapab tande se Bondye ki Bondye e se Bondye nou an ki Bondye, apre li pa gen ankò. Nenpòt moun ki asepte Kris, nenpòt moun ki asepte pou l adore Bondye sa, Kreyatè sa, li p ap pèdi lavi li, okontrè, l a gen lavi ki p ap janm fini an. Lè nou di p ap pèdi lavi li, menm si ou te kite tè sa, kò fizik sa, li ale, men nou konnen nou gen yon nanm ki pral rezève o dènye jou. An nou lite pou nanm sa a, paske Jezi fè nou konnen li rezève yon plas pou nou. Pèsòn moun poko pile l. Se pou plas sa a mwen menm avèk ou n ap goumen. Menm lè nou te jwenn tout difikilte isiba, nou toujou ap goumen. Menm lè nou jwenn traka sou tè sa a, nou toujou ap goumen. Enben, nan lè sa a, m vin di w, ou menm ki nan moman difikilte, ou menm ki nan traka, m vin di w pa dekouraje, paske Bondye rezève yon plas pou ou. Menm si w wè w ap pase kalamite sou tè sa a, menm si w wè ou pa gen enpòtans sou tè sa a, men gen yon jou, tout bagay gen pou fini. Chak grenn Ayisyen k ap pase yon moman difisil, m pa konn nan ki peyi ou ye nan lè sa a, m vin di w pa dekouraje. Menm lè ou wè nan moman sa a tout moun se nou y ap lonmen non, pa dekouraje. Pa dekouraje, kenbe Bondye fèm. Kenbe Bondye fèm, konnen yon jou Bondye ap delivre nou kanmenm. Menm lè gen anpil moun ki toujou ap di, oh, nou menm Ayisyen, nou p ap delivre, Ayiti p ap delivre, nou fè twòp mechanste. Wi, m konnen nou peche, nou fè anpil bagay ki pa bon devan Bondye. Men m vin di w pran kouraj, depi w rekonèt ke sa w fè a, li pa bon, Bondye tou prèt pou padone w. Bondye tou prèt pou ede w nan sa w ye a. Bondye pa menm jan tankou lòm. Se lòm lè w fè yon bagay, li santi li ta fini avèk ou, menm lè l di l padone w, li pa padone w nèt, li toujou sonje sa w fè l la. Men Bondye depi l padone w, li padone w nèt. Sèl sa mwen menm avèk ou nou dwe rekonèt ke nou se yon pechè. Nou toujou dwe rekonèt ke lè nou fè yon bagay devan Bondye pou nou kapab mande l padon, pou nou kapab mande l gras. M vin di w pa dekouraje, menm lè w wè lavi a di, menm lè w wè bagay yo difisil, menm lè w wè w pa wè devan, ou pa wè dèyè, kenbe fèm. Paske nan moman an la, se moun ki kenbe fèm, se moun ki kenbe wòb Jezi fò, se yo k ap batay. Ou konn wè gen anpil moun ki tiye tèt yo, gen anpil moun ki bouke a lavi, se paske yo pa gen Jezi nan lavi yo, se paske yo pa gen Bondye anndan yo ki fè yo ka rive tiye tèt yo oubyen pran yon kòd pann tèt yo oubyen fè tèt yo nenpòt bagay. Moun k ap sèvi Bondye pa gen dwa fè bagay sa yo e yo pa gen dwa dekouraje paske yo gen yon espwa, yo gen yon fèm asirans, yo konnen gen yon moun k ap veye sou yo nan nenpòt difikilte. Nan Matye chapitre 5, vèsè 4, li di benediksyon pou moun ki nan lapenn, paske Bondye va ba yo kouraj. Pèp ayisyen, m vin di w kouraj maten an. M vin di w pa dekouraje. Benediksyon pou ou k ap sipòte nan moman difikilte yo. Pou ou menm ki kenbe fèm, benediksyon pou ou. Yon jou Bondye va di non. Sonje, Bondye la pou l ede w. Pran kouraj, yon jou wa delivre. Pran kouraj, yon jou na sispann kriye. Nou konnen gen manman k ap kriye la, gen manman vant yo mare avèk yon rad pitit yo. M di w pran kouraj, pa dekouraje. Nan sa w ye a, Bondye ap ede w kanmenm. Yon sèl bagay, konnen ke nou fè anpil bagay ki pa bon devan Bondye pou nou pran konsyans. Paske tout sa nou menm n ap pase, se konsyans. Gen moun ki pa gen konsyans. Gen moun ki pa konnen lè l fè yon bagay pou l mande gras, pou l mande padon. Si nou rekonèt ke nou fè peche, si nou rekonèt ke sa n ap fè a pa bon, Bondye va delivre nou pi vit. M pa konn ki sa w ap travèse, m pa konn nan ki sa w ye, men maten an, m santi Bondye mete sou kè m pou m vin di w pran kouraj. Nan dezè w ye a, w ap soti kanmenm. Moman yo difisil nan moman an, men m vin di w pran kouraj. Ou menm k ap koute nou Chili, k ap koute nou Ozetazini, k ap koute nou nan peyi Dayiti, k ap koute nou nan Repiblik Dominiken, e sa ki Giyàn Fransè, sa ki Brezil, nan kèlkeswa peyi ou ye nan sou Bahamas, mwen salye w maten an, mwen vin di w kouraj. Menm lè w wè Ayisyen ap viv nan gran peyi, li toujou gen yon tristès paske sa yo k ap pase a li pa santi li fè l byen. Ou te mèt wè moun nan ap viv nan gran peyi, pa panse ke li an jwa nan moman, paske nan moman an n ap pase yon moman ki difisil. Pafwa n ap gade yon seri de videyo k ap sikile sou entènèt la, li fè dlo soti nan je nou. Pafwa gen Ayisyen k ap viv nan lòt peyi, i menm pè di se yon Ayisyen li ye pou sa l wè k ap pase nan peyi l. Men m vin di w pa pè, pa krent, Letènèl ap konbat pou ou. Ann mete men ansanm pou nou leve drapo Jezi a pi wo. Yon jou, gen moun k ap bat pou yo meprize nou, yo p ap jwenn nou. Gen moun ki gen pou vle pale nou mal, yo p ap kapab paske pèp Izrayèl la, yo te lapide l plis ke nou, yo te fè l pase mizè plis ke nou. Nou gen espwa yon jou Bondye va delivre nou kanmenm. Menm lè gen moun lè y ap pale, yo pale avèk yon awogan, Ayiti p ap soti kote l ye a, pèp ayisyen p ap delivre. Men m vin di w ou menm k ap sèvi Bondye gen espwa yon jou Ayiti ap delivre kanmenm. Gen de bagay m konn ap gade sou entènèt, yo fè dlo soti nan je m. Nou konn kriye pou sa nou wè k ap pase. Ann leve kanpe pèp ayisyen pou nou kapab rele Bondye, pou nou kapab di Bondye delivre nou. Nou kwè nan delivrans kanmenm, men gen moun ki pa gen tan jwenn delivrans la, gen moun ki ka pa gen tan jwenn li, men ann rele pitye, ann rele gras pou Bondye fè nou gras yon jou pou nou kapab jwenn delivrans sa a. Gen moun depi yo tou piti bal pase pran yo, gen moun bandi gentan al avèk yo, retire lavi yo, kayte jèn moun k ap pèdi lavi yo.